Konplike pou Ayisyen a la Repiblik Dominikèn, kote ke imigrasyon pa sispann ba yo pwoblèm, ebyen, etidyan ki ap viv a la Repiblik Dominikèn manifeste mekontantman yo kont gouvèneman ayisyen an. Yo voye yon gwo mesaj bay gouvènman ayisyen an, kote ke yo te reyini, yo te ale anbasad ayisyen ki a la Repiblik Dominikèn nan pou yo te fè pase mesaj yo. Yo voye gwo mesaj bay gouvènman pou ke yo pran responsablite yo a men. Ann tande yo pou plis enfòmasyon. Sispann mobilize. Nou pa gen pou nou dekouraje. Mwen ba yo yon si nou gen mwen kite yon bagay pou yo tou. Mwen di yo semèn pwochèn tou nou gen kado pou yo tou. Lendi nou gen kado pou yo. Nou pap dekouraje. Paske fòk lit la kontinye. Yo ba nou yon pawòl. Nou pap pran pawòl la. Lendi nap vin la pi rèd, e nou pap dekouraje. Lendi pi fò. Mèsi. Mwen menm, m pa panse m t ap gen 10 moun. Gen moun ki te entimide m, pou te di sa p ap mache. Gen moun ki di gen lapli. Men nou menm, nou montre ke nou deside pou nou sou lavi nou. E nou deside pou nou pa nan kache pou imigrasyon ankò. E m garanti nou, nou p ap janm moli. Mèsi ankò. Kenbe la, pa lage. Mouvman etidyan an se mouvman lavi. Paske pa gon peyi ki ka fèt san sèvo. Jodi an, tout sa ke nou genyen an Ayiti yo, se rezilta de l'amateurisme popilè. Sa vle di ke nou sèvi avèk moun ki pa a la plas kil fo pou bay sa nou gen la. Jodi an, etidyan yo konprann sa. E nou di ke nou bezwen moun ki gen konpetans ki pou dirije nou. Nou bezwen moun ki pou angaje peyi a nan akò bilateral miltinasyonal tou, nan bon jan e di fòm. Nou pa ka gen etidyan k ap jenere plis de 220 milyon dola ameriken pa ane bay Leta dominiken, epi nou pa gen moun ki poze pwoblematik lan pou di non, timoun sa yo pa ka ilegal, pou di non, timoun sa yo sipoze ka jwenn kowoperasyon detid pou yo lè yo fini isi a pou yo travay la, pou yo fè pa Sinti a. Jodi an, mwen menm, mwen kanpe devan limanite pou m di konsa ke toutotan ke m la, toutotan ke etidyan yo vle, n ap deside sou avni nou. Mèsi. Vwala, se konsa etidyan yo t ap mobilize anbasad ayisyen a la Repiblik Dominikèn pou te voye yon nòt de près bay minis etranje an Joseph Claude pou te fè yo konnen ke, pou l te fè yo, pou yo te fè minis etranje an, mesye Joseph Claude, konnen ke sitiyasyon yo pa fasil pou etidyan yo an Repiblik Dominikèn. Bon, kesyon tcheke chak mwa, se pa sèlman pou etidyan sèlman bagay la difisil. Li difisil menm pou tout lòt moun. Yon moun mete yon viza 1 an, ou mande l pou l desann al tcheke chak mwa, e se si si l ta rate yon mwa l pa al tcheke, yo double lajan pou l ta tcheke an. Se yon abi, se yon komès, yon trafik imigrasyon Repiblik Dominikèn ap fè avèk Ayisyen. Se si nou ta swete ke minis etranje an tande nòt sa ke etidyan yo voye ba yo, paske ou te vin isi, minis etranje, minis Joseph Claude, ou te vin a la Repiblik Dominikèn, ou te pwomèt etidyan yo yon viza etidyan nan lojik pou yo pa ta desann al, pede desann al tcheke chak mwa. E se si ou rete ou fè silans sou sa, ou pa travay sou sa. M swete ke ou montre Ayisyen konpetans ou, paske ou la, Ayisyen ki nan dyaspora konpetans ou, se pa sèlman Ayisyen ki a la Repiblik Dominikèn, se tout Ayisyen ki nan dyaspora ki epapiye yo sou lòt tèritwa nan mond lan, pou defann yo valableman. Fòk ou gen konpetans pou sa. Ou pa ka vini a la Repiblik Dominikèn, yon pèp k ap soufri, ou pwomèt yo, epi ou rete nan silans ou, ou pa pote okenn solisyon. Mwen kwè ke fòk ou mete gason sou ou, montre konpetans ou pou kanpe, pou fè fas avèk imigrasyon dominiken, pou fè fas avèk Leta dominiken, gouvènman dominiken, pou kapab defann Ayisyen ki ap viv sou tèritwa dominiken an. Paske tout abi k ap fèt la, je nou pa fikse sou lòt moun ki kapab defann nou, lòt moun ki kapab retire nou nan sitiyasyon an, ke ou menm ki plase pou sa, minis etranje. Mèsi. Se avèk anpil plezi mwen te pote videyo sa pou nou. M espere ke sila ki poko abòne avèk chanèl lan, abòne avèk chanèl lan. M espere ke nou kapab ede m vanse avèk chanèl lan. Sinon, travay sa li p ap kapab kontinye. Mèsi.